Sa lakòz anpil moun te kite lòt zile yo ki nan Karayib la e yo te vin viv ann Ayiti. Se konsa Florestal Duvalier, granpapa François Duvalier, ansanm ak Duval Duvalier, papa François Duvalier, yo toulede te kite zile Lamatinik e yo te vin viv ann Ayiti. François Duvalier te fèt nan zòn bò Rivyè Fwad, tou pre Kafou, nan Pòtoprens, nan dat 14 avril 1907. Lè François Duvalier te fèt, li te yon timoun mèg, li pa t gwo. Mémoires d'un leader du tiers-monde, se tit yon dènye liv Doktè Duvalier pibliye nan lane 1969, ki se tankou yon testaman politik li te kite anvan l mouri. Nan premye paj liv sa a, Doktè Duvalier voye monte byen wo toudabò granpapa l, mèt tayè Florestal Duvalier, ki depi l timoun piti te aprann li e fè l konprann istwa peyi Dayiti. Apre sa, li ekri bèl pawòl pou papa l, Duval Duvalier, ke l prezante toudabò tankou yon pwofesè, apre sa kòm yon jij de pè onèt. Li te kontinye voye monte papa l ki, gras a kèk sòm li te konn li pou li nan Labib, te rive aprann li tout bèl bagay ki genyen nan lang franse. Yo bay plizyè vèsyon sou ki moun ki te manman François Duvalier. Sepandan, nan mache chèche, nan fouye, nou fini pa tonbe sou kèk dokiman kote nou jwenn ekri manman l te rele Uricia Abraham. Se t on moun zafè l pa t tèlman bon. Li te pase yon bon bout tan ap travay toudabò nan boulanjri. Apre sa, nou jwenn li t ap travay kay Jean Marie Moïse, ki t on gwo zotobre nan Pòtoprens. Uricia te konn mennen François avè l kay Jean Marie Moïse. François te konn menm jwe avèk yon lòt ti gason ki te nan kay la, yon ti bofis Jean Marie Moïse ki te rele Lascaz Bernardin. Pandan kanpay la, se ak anpil plezi, anpil kè kontan, Doktè Duvalier te konn ap di, J'ai grandi sur les genoux de Jean-Marie Moïse, ki vle di an kreyòl, lè l te timoun, li te konn chita sou kwis Jean-Marie Moïse. Pou Iricia Abraham, manman François Duvalier, sa pa t dire lontan. Aprè l te fè yon gwo kriz, yo t al entène l lopital e l te mouri. Lè sa a, François Duvalier te yon timoun ki potko menm gen 5 an. Duvalier te yon timoun fèmen, li pa t gen ti zanmi, ni l pa t konn jwe nan lari ak lòt timoun nan katye kote l te rete a. Sa k lakòz li te toujou sèl. Li te travay byen lekòl. Anplis de sa, li te renmen li nan gwo liv. Lise Petyon kote l t al lekòl, li te gen chans genyen de save, tankou Doktè Jean Price-Mars kòm pwofesè syans sosyal e Dumarsais Estimé kòm pwofesè matematik. Fòk nou di, de moun sa yo te jwe gwo wòl nan fòmasyon entelektyèl ansanm ak fòmasyon politik Doktè François Duvalier. Lè Duvalier fin fè klas li lise Petyon nan lane 1928, li t al konpoze lekòl militè pou l te vin ofisye nan lame Dayiti. Men l pa t pase egzamen pou l te antre nan lekòl militè. Apre sa, Duvalier te antre lekòl de medsin, kote l te diplome medsen nan lane 1934. Akòz Doktè Duvalier te gen yon karaktè fèmen, dapre sa k di, se kèk zanmi l ki te fini pa kare l ak yon bèl grimèl ki te rele Simone Ovide. Il se trouve dam sa a t ap travay kòm enfimyè nan menm lopital kote Doktè Duvalier t ap travay la. Yo te marye nan legliz Sen Pyè, Petyonvil, nan dat 23 desanm 1939. Doktè Duvalier ansanm ak madanm li te genyen kat pitit, Marie Denise, Nicole, Simone ak Jean Claude. Doktè Duvalier te gen repitasyon yon bon pè de famiy. Lakay Doktè Duvalier, li te tyen aske timoun li yo se franse yo pale. Yo di l te montre anpil preferans, anpil afeksyon pou Marie Denise, premye pitit fi l. Apati lane 1943, jouk rive lane 1946, Doktè Duvalier te chèf klinik riral Gresye, yon gwo klinik blan meriken yo te monte nan peyi a pou konbat pyan. Pyan sa a se t on bann gwo bouton plen pi ki te konn leve sou tout kò e sitou anba plat pye moun ki te trape maladi sa a. Maladi pyans sa a te fè anpil ravaj nan mitan peyizan yo. Nan mache trete peyizan ki te byen pyan, doktè Duvalier te konn al fè klinik plizyè kote andeyò. Se li ki premye itilize penisilin ann Ayiti pou trete pyan. I fòk di penisilin lan te bay bon jan rezilta nan mitan peyizan yo li te trete a. Doktè Duvalier te jwenn yon bous gouvènman meriken pou l al etidye sante piblik nan Inivèsite Michigan, Ann Arbor, Ozetazini. Li te pati an 1944 e l te retounen ann Ayiti an 1945. De 1945 a lane 1946, Doktè Duvalier te chèf seksyon kontwòl malarya nan yon misyon sanitè blan meriken yo te louvri nan peyi a. An 1946, li te direktè Sèvis Nasyonal Sante Piblik. De 1946 jouk rive 1948, li te direktè yon kanpay nasyonal ki t ap fèt pou trete moun ki gen pyan. De 1948 jouk rive lane 1950, sou gouvèneman prezidan Dumarsais Estimé, toudabò, Doktè Duvalier te sou-sekretè deta di travay, apre sa li te vin minis travay ak sante piblik. Finalman, de lane 1951 jouk rive lane 1954, Doktè Duvalier te travay kòm medsen konsiltan nan Sèvis Kowoperatif Entè-Ameriken Sante Piblik. Akòz rapò ak bon jan kontak Doktè Duvalier te gen ak peyizan yo li te bay laswenyaj, se sa k lakòz peyizan yo te ba l yon ti non jwèt, yo te rele l Papa Dòk. Kòm entelektyèl, Doktè François Duvalier te yonn nan fondatè revi ak jounal Le Griot. Li te manm plizyè sosyete, plizyè akademi. De lane 1934 jouk rive lane 1969, li te kolabore e li te pibliye ann Ayiti tankou nan peyi etranje, anpil rezilta rechèch li te fè sou istwa, sou lamedsin, sou lakilti e sou lapolitik. Chapit 4, Aktivite politik e tanperaman Doktè Duvalier. La menm apre ranvèsman prezidan Élie Lescot nan dat 11 janvye 1946, nou jwenn Doktè François Duvalier kòm manm Pati Nasyonal Demokrat. Pati politik sa a se Doktè Jean Price-Mars ki te fòme l e t ap dirije l. Fòk nou konnen nan tan sa a, se pa t ko pèp, men se pito depite ak senatè ki te konn al vote lachanm pou nonmen yon prezidan. Sepandan, kèk tan anvan eleksyon an ki te pou fèt lachanm nan dat 16 dawou 1946 pou nonmen yon prezidan, Doktè Duvalier te lage pati politik Doktè Jean Price-Mars sa a e nou twouve l kòm manm MOP, ki se Mouvman Ouvriye Peyizan, yon pati politik pwofesè Daniel Fignolé t ap dirije. E lè sa a, manm MOP yo t ap soutni Kolonèl Demosthène Pétrus Calixte kòm kandida a la prezidans. Kolonèl Calixte sa a, se blan meriken yo ki te fòme l e nonmen l premye kòmandan Gad Dayiti lè blan meriken yo t ap leve premye okipasyon peyi a nan dat premye dawou 1934. Anvan eleksyon ki te gen pou fèt nan dat 16 dawout 1946 sa a, li te klè se Dumarsais Estimé ki pral pase kòm prezidan. Fignolé ansanm ak Doktè Duvalier te tèlman kont Estimé, yo t ap fè plan pou a minui lavèy eleksyon an, yo fè met dife plizyè kote nan Pòtoprens, konsa rive met presyon sou palmantè yo e fè yo vote Demosthène Pétrus Calixte prezidan Dayiti. Kòm nan eleksyon an, se Dumarsais Estimé ki te pase kòm prezidan, apèn li monte opouvwa, li nonmen Daniel Fignolé minis edikasyon nasyonal e Doktè François Duvalier direktè jeneral sante piblik. Sepandan, apre sèlman 2 mwa, nan aswè 20 oktòb 1946, Fignolé te monte nan radyo e l te denonse piblikman pozisyon Doktè Jòj Rigaud, ki te minis komès, te pran, kòmkwa Doktè Rigaud ap konspire pou ranvèse gouvènman Estimé e ak yon ekip milat tankou li menm, pran pouvwa a. Fignolé te pwofite pou l te tou denonse senatè Louis Déjoie ansanm ak senatè Max Hudicourt. Gwo deklarasyon sa yo Fignolé t al fè nan radyo, te koze yon si gwo kriz pou gouvènman an ke prezidan Estime te fòse Fignolé ba l demisyon l. Duvalier, kòm sekretè jeneral MOP, pa solidarite ak pati a, te blije swiv Fignolé e nan dat 9 novanm, li te ba l demisyon l nan gouvèneman Estime. De jou apre, nan dat 11 novanm 1946, Fignolé te akize Duvalier ke l pa t gen kalite pou l sekretè jeneral yon pati politik tankou MOP. La menm, Duvalier te kouri kite MOP. Duvalier ak Fignolé denpi lè sa a te vin lènmi jouk yo mouri. Apre sa, Duvalier te retounen al jwenn Estime e l te rete nan gouvènman Estime a jiskaske Estime te tonbe apre yon koudeta lame Dayiti te ba l nan dat 10 me 1950. De lane 1954 jouk rive lane 1956, Duvalier ki t ap fè opozisyon kont gouvènman Magloire te blije pran rak li t al kache. Pou n fini chapit sa a, ann eseye fè yon ti analiz sou tanperaman doktè Duvalier. Pou moun ki te konnen l byen, yo di doktè Duvalier prezante de tanperaman. Li te tankou de moun, e yonn pa t sanble ak lòt. Li te prezante yon premye tanperaman avan l te prezidan, e yon lòt tanperaman ki te diferan nèt ale apre l vin prezidan. Dapre moun sa yo, anvan l te prezidan, doktè Duvalier te yon entelektyèl, yon medsen pwofesyonèl, yon mesye senp, efase, onèt, chaje ak jantiyès, chaje ak koutwazi. Li te toujou gon gwo linèt nan je l. Li te konn abiye ak kostim nwa, soulye nwa, chapo lenn nwa, chemiz blanch e olye de kravat, li te toujou gon ne, sètadi yon bwezo byen tache nan kou l. Li te minis sou gouvèneman Estime, e lè Estime tonbe, li te soti avèk men l pwòp. Yo pa t jwenn li te vole 5 kòb lajan Leta. Sepandan, apre Duvalier vin prezidan, toujou dapre moun ki te konnen l byen, yonn nan yo pa t kab rekonèt Duvalier ankò paske l te vin chanje nèt ale. Li te vin yon lòt moun ki te pre pou l fè tout bagay, ki te pre pou l koupe, pou l rache, e l pa t ap rekile devan anyen depi se pou l te kenbe pouvwa l.